Se vibe la. E tou a gentan la wi. Alo? Alo? Sa k ap fèt zanmi m, ou anfòm? Wi bro, nou anfòm wi, e ou menm frè? Bon, ou konnen nou la, n ap kenbe. M panse ou gentan an dirèk sou radyo an la, se yon plezi pou nou di w byenveni. Oh, mèsi, mèsi, mèsi. Nou an dirèk. E premyeman, ou konnen, m ap salye tout moun ki branche show a nan moman la, tout fanatik, tout moun k ap koute nou la. E m ap salye tout ekip staff show a nèt, radyo a. M salye tout moun. Ok. Kijan n ap mache? Bon, monchè nou anfòm gras a Dye, byen ke w wè se kout bal k ap fèt nan peyi a, men kanmenm nou degaje nou kout ke kout pou nou wè dan kèl mezi kòman nou kapab bay moun yo plezi. Rèd, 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 rèd wi. Ok. E li enpòtan bòdè, antre, anvan nou antre danble nan sijè prensipal nou pou jodi an, li t ap trè bèl si toutfwa w ta fè yon brèf prezantasyon pou gran piblik lan. M panse sa p ap deranje. Wi, non, e sa pa deranje. E bon, donk, nou deja konnen, non pa m se Prince Jay-Lee, non atis mwen. E vrè non m se John Lee. Ok. E se yon jèn atis k ap evolye, k ap viv nan peyi etranje. Men ou konnen, nou antre, nou kòmanse antre nan HMI la. Ok. E premyeman, se pa la m te kòmanse, paske mwen fè plizyè tip de mizik, ou konprann. E mwen plis, tankou nan peyi kote m ye a la, mwen gentan evolye nan yon nivo, ou konprann sa m vle di w? Ok. E se kounye a la, m ap eseye antre nan makèt Ayiti a, nan makèt ayisyen an plis, ou konprann? Paske ou konnen, kilti lakay nou rete kilti lakay nou. Ok, m dakò avè w 100%. Ok, antank Ayisyen dorijin, e li t ap enpòtan pou ta di moun yo nan ki disiplin mizikal ke w ap evolye. Paske gen rap, gen konpa, gen raga, gen tout stil de mizik, men ki nan disiplin mizikal w ap evolye? Ah bon. M pa kopye w non. Tout. M pa kopye w non. Yeah. Non. Pardon? Ya, ok, repran l pou mwen, m pa t tande w byen. Alo? Hello? Wi. Wi, la. Ok, ok. Yeah, mwen panse entènèt lan ki t ap bagay. E wi, tankou jan m ta di an reyalite, e mwen se yon atis ki fè tout tip de mizik. Ok. Ok? Dayè, ou konnen, konpa se sa ki lakay nou. Men nòmalman, mwen fè reggaeton, men preferabman se dancehall. Mwen renmen dancehall plis ke tout. Men, lè w pale de mizik, ou konnen, lè w pale de yon atis, mwen m panse sa ki ta dwe posib, lè w pale de art, ou konprann sa m vle di w, ou dwe ka fè tout si yo prezante, ou konprann sa m vle di w. Ok, se. E, men pou mwen menm, mwen fè tout. Ok, sètadi, nan kesyon mizik, ou se yon nèg ki trè polivalan. Wi. Ok. Se, kidonk, se youn nan rezon, se youn nan rezon tou, mwen pral soti yon EP. EP ap rele Do It All. Ok. EP ap rele Do It All. E ki vle di mwen fè tout. Sa vle di se yon EP k ap gen tout, chak mizik k ap sou li ap yon mizik diferan. Ou konprann? Ok, ok. Men konbyen mizik ou konte mete sou li? M ap panse antre 5 a 6. 6 mizik, yes. Ok. Nan debi karyè w antank atis, ki premyè mizik ou te fè nan vi w? Ah, bon, premye mizik mwen se yon mizik ki mwen pa t janm soti. Mwen te fè l, li rete nan studio a menm, bon. Donk mwen panse ke tankou mwen te vle fè mizik, men tankou an tèm de pwomosyon, de koneksyon, tout sa, mwen jis panse ke nan lè a, mwen potko prè pou m fè sa, paske mwen pa renmen gaspiye mizik, ou konprann sa m vle di w? Trè byen. Men mwen ka di w sa, lè premye mizik mwen kòmsi ki vin mete limyè sou mwen, se lè mwen te vin antre Ayiti an 2019. Ok. Avèk anpil difikilte, mwen te fè yon mizik Ayiti ki rele I Love You. Ok. Mwen te feat yon jèn, yon lòt madmwazèl sou li. E m te ka di se mizik sa ki premye kòmsi ap vin fè m fè hit ni kote m ye a tou. Li te jwe anpil Ayiti tou. Ok. Paske Pòtoprens, se Pòtoprens menm mwen te konpoze mizik lan, rekòde l, fè tout sa. Ok, trè byen. Ok, èske nan kesyon fè mizik, èske w gon staff pwodiksyon oubyen travay yo se ou menm ki fè yo? Bon, pou le moman la, ou konnen, majorite travay se mwen menm, men akoz de dènye mizik mwen sot soti lan, ki se konpa, ki rele Tonight, e kòmsi de tanzantan, ou konnen, de tanzantan, pakèt moun ap rive sou mwen, ou konprann sa m vle di, ap ofri m de seri de bagay, so mwen kòmanse kreye yon staff la, ki poko fin stab. Men, ou konprann, nou kòmanse nan yon nivo avèk sa la. Ok. Paske ou konnen, sitou espesyalman, e pou m pa dekoupe, wi, espesyalman, ou konnen, e ap viv nan peyi etranje, epi, e ou konnen, e maketin nan, ou konnen kè mizik, sitou mizik ayisyen an, kilti nou an, se Ayiti li ye, ou konprann sa m vle di w, se la kè a ye. So, nou oblije, nou bezwen sa. Sa vle di, yon tip de staff Ayiti ki pou ap fè bagay yo mache, kidonk mwen, prezans mwen pa la, ou konprann sa m vle di w? Ok. Epi ki konnen mache a tou, paske ou konnen mache yo pa menm, mache Ayiti a, li gen, fò gen estrateji, fò gen de seri de koneksyon, tout bagay, ou konn kijan bagay yo fèt deja. Trè byen. Ok, e pou kesyon e fè mizik aletranje, èske ou menm ou deja fè de pèfòmans live dans des clubs deja? Oh wi, e wi, nou pèfòme, nou gen plizyè bookings nan moman an la aktyèlman pandan n ap pale la. Mwen gen booking lòt mwa, mwa aprè, festival. Bon, m te ka di w ke m ap jwe avèk Richelle e 25 fevriye. Ok. M panse m ap jwe ak Ti Linèt, Ti Linèt. Tankou yon pakèt lòt bagay, mwen gen gran festival, festival fèt drapo, tout bagay sa yo. Ok. Ok, sètadi la ou gen yon schedule la ki vrèman sichaje. Wi, kote n ye a n a degaje nou wi. Men m panse se Etazini ou ye, pa vre? Non, m ap viv nan, non mwen pa Etazini pou le moman. M ap viv nan yon peyi ki rele Bahamas. Bahamas, ok. Ok, e kòman sa ye du côté de Bahamas? Kòman sa ye en termes d'appréciation de la musique haïtienne? Kòman sa ye? Bon, mizik ayisyèn nan, li Paske m konnen gon fòt kominote ayisyèn k ap viv lòt bò a. Wi, egzak. Men sèlman sa, se nou gen yon pwoblèm medya bò isi an. Ok. Se sèl pwoblèm nan sa. Men apre sa, nou gen de talan ki trè serye bò isi an, ki trè bon. E gen djaz, gen atis solo. E nou konsome konpa anpil tou bò isi an. Men nou gen yon ti pwoblèm medya. Sa vle di, e se sa fè manke gen yon limyè ki poko ka rive sou nou menm, jèn atis, djaz, lòt bagay ki bò isi an. Ok, men èske lè yo pwograme w konsa, èske Ayisyen yo sòti al danse, al pran plezi, al relaks yo? Kòman sa ye? Ban m prezans Ayisyen o nivo dè klèb, sitou lè gen djaz k al jwe lòt bò a. Oh frè, tankou jan m di w la, nou konsome konpa anpil bò isi an. Ayisyen yo pran plezi yo anpil wi. Bon, m panse ke pa gen yon kote Ayisyen ye ke pou yo pa, depi w tande wikenn, e plezi, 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 tout moun sou plezi. Ou konprann sa m vle di w? E nou pran plezi nou ase byen bò isi an. Sa vle di Ayisyen yo toujou nan lari, le wikenn, bagay sa yo. Ok. E toujou gen yon vibe. Ok, an nou gade pou nou wè Tonight ki gen anviwon 2 mwa. Ann fon ti pale de mizik sa a. Avan n ba moun yo chans pou yo tande l, m wè w gon mizik ki rele Toda la Noche ki gen anviwon 6 mwa e depi l sòti. Men ann fon ti pale de Tonight lan non. Ok, mizik Tonight la, se yon mizik, bon, se yon mizik konpa ki gen ti afro ladan l tou, ti dancehall, ou konprann? Paske de pezape ou konnen ba yo ap modènize konpa, soti konpa dirèk, oubyen ou konnen konpa vin ap modèn, trè modèn, ou konprann? Ap gen lòt ti flavor, lòt ti koulè ke nou antre ladan. Wi, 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 ou konnen nou, fòk nou mache avèk mond lan, avèk jenès la tou, paske ou konnen. Of course. Alo? Ki oblije, ou konnen. Nou menm kòm Ayisyen, kòm mizisyen, nou oblije anplwaye bagay pou nou ka rive, sitou mwen menm ki aletranje, ou konnen gen de seri de jenès ki pa tèlman fò vrèman, ki pitit Ayisyen, ki fèt nan peyi an, ou konprann, ki renmen konpa, men kòmsi yo pa tèlman fon fon, yo pa tèlman fò fò, ou konprann? Ok. So nou oblije melanje bagay yo nan yon sans pou yo ka jwenn vibe pa yo ladan l. Ok. Ok. E ann pale, wi, ann pale de Tonight lan. Wi. E Tonight lan, m panse li t ap enpòtan pou ta fè yon ti pale de mizik lan. Eksplike sa k ap veyikile an, mesaj lan k ap veyikile an. Fè yon ti eksplike l. Ok, Tonight lan se, bon, m te ka di, lè m ap konpoze oubyen m toujou konpoze avèk vibe. Ou konprann sa m vle di w? E se jis mwen, ide a ka pase nan tèt mwen frap, mwen toujou chèche melodi. Ok. An menm tan tou, m ap tou pran tan sa pou m salye El Magico, ki se yon beatmaker ke m toujou travay ansanm avèk li. Bon bagay. Depi lontan sa. Wi. So, e m ka di, m ka rele Magico, m di, yo, m gen yon vibe la, m gen yon melodi la, ann gade kisa n ka fè. Kounye a la, Magico menm, li menm, l ap ban mwen yon baz crash, ou konprann sa m vle di? Yon crash, yon baz pou m kòmanse ekri. Lè m kòmanse ekri, e mwen gen yon lòt atis tou m ap salye, e nan moman sa tou, ki se Jean Yves. M pa konnen si w wè kiyès. Yeah, Jean Yves, Jean Yves, ansyen chantè Djakout ki nan Enèji aktyèlman la. Exactement. Yeah, yeah, exactement. Misye tou, mwen gen yon alye ansanm avèk misye tou. Ou konprann? Se de seri de moun, lè m ap fè mizik, m toujou mande yo ide yo, sa yo panse. Ou konprann sa m vle di w? Ok. Gen moun mwen gen relasyon ansanm avèk yo tou. So, lè m frape Jean Yves, m di yo, men yon mizik m ap bay la, wi. Ou konnen Jean Yves li menm se yon moun ki fè bon koral. Exact. Pou anpil lòt djaz, lòt mizik. So, m te di l, yo, m ta renmen w fè koral pou mwen. Lè Jean Yves tande vibe la, li di, yo, Jean Yves vin avèk plis ide pou mizik lan. Ok. Li di, yo, ajoute sa, ajoute sa. M te ka di w 70 pousan oubyen 60 pousan, Jean Yves, m te ka di w edit li nan lyrics yo, ni nan koral la, li fè koral la, li konpoze ansanm avèk mwen, mwen menm, lè l voye l, m chanje sa pou m chanje, m chanje sa pou m chanje, m fè, se konsa mizik lan vin konpoze. Lè nou fini ankò, nou revoye back bay El Magico, Magico fini mizik lan, then ou konnen, solo. Epi se konsa, Tonight ap vin kreye, e koral la se Jean Yves, epi nou arive jiske la. Ok. Tonight, e sijè an k ap devlope an, sou kisa l baze? Wi. E Tonight, se yon mizik ki pale de aswè a. Ok. Sa vle di, mwen menm k ap eksprime a yon jèn fi. Ou konprann, tankou, m te ka di tankou yon jèn fi ke ou rankontre, nou toujou ap pale, telefòn, bagay sa yo, but finalman, nou resi rankontre. Ok. Ou konprann? Se yon sware nou resi rankontre, kounye a la, mwen vin ap eksprime l, m ap di l, ou konprann, tout pawòl sa yo nou konn ap pale, tout sa nou konn ap moutre m, moutre m, moutre m, ou konprann, ann, nou pral jwi sware a. Ok, epi ou menm, moutre m sa ou pete, moutre m sa k lakay ou. Ou vle di m ke tout sa ou konn ap pale a fanm nan, ou vle al fè tout sou kabann aswè a? Wi, yeah, romans, yeah, romans. Avan n rive sou kabann, nou kòmanse an romans. Ok. Nou pale, ou konprann sa vle di, tout sa. Nou konn a di yo, vin, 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 ann jwi sware a, ann fè l, epi, ou konprann, m dakò. Tout sa ou gen lakay ou. Wi, se sou sa n baze. Ok, trè byen. Ok, e Prince, w ap evolye an solo oubyen kisa w gen an pèspektiv? Wi, pou le moman la, se an solo n ap fè bagay yo. Ok, men pa gen pwojè an pèspektiv, sètadi pwojè djaz oubyen si toutfwa ta gen posiblite, gen mwayen, kòman sa se fè? Pou le moman, nou poko panse pou djaz, paske ou konnen, zafè djaz la, pakèt mizisyen, anpil difikilte, ou konprann sa m vle di w, e pafwa ou menm kòm yon atis, ou ka gen yon pwojè, ou vle fini avèk li, but ou gen reta akoz de lòt mizisyen, difikilte, so pou le moman, paske mwen fè eksperyans djaz la deja, paske mwen te nan yon djaz lokal deja, e ou konprann, so mwen fè eksperyans la deja, kidonk, pou le moman la mwen solo, mwen panse se sa l ap ye pou le moman, pou jis ke, tankou si nou vin rive nan yon nivo ke m panse ok, yeah, n ap bezwen yon band, ou konprann. But pou le moman, m ka fè gig avèk djaz, wi, paske tankou an palan de menm jan djaz ke m ap di w ke mwen te ladan l lan, nou pral fè yon reyinyon la. Ok. Sa vle di, jan w wè Carimi te fè a, nou pral reyini tout ansyen atis yo, ansyen mizisyen yo, pou nou kreye de seri de pwogram. Trè byen. Ou konprann? Ok, jodi an la, nou konnen ke chak mizisyen k ap evolye, e sitou chantè, nou konnen ke n gen yon panopli de chantè nan milye an. E èske Prince deja gen youn kòm modèl, oubyen èske w deja gen youn w ap swiv tras li? Se kiyès li ye? Ah, bon, kòm, kèt. Bon, m te ka di w, an palan de Ayisyen, n'est-ce pas? Yes, of course. Des artistes haïtiens. Bon, m te ka di w, nan, pandan m ap grandi, m te ka di w avan menm mwen antre nan mizik, tankou de seri de, si m di w sa ka menm etone, paske de seri de mizisyen oubyen de chantè ke mwen apresye, Paske mwen renmen, mwen jwenn sa m renmen, mwen jwenn li lakay yo. Kidonk, mwen pa menm, m te ka di mwen pa menm sonnen nèg sa yo menm, ou konprann sa. Tankou m te ka ba ou egzanp, Reginald Cangé, se youn nan chantè ayisyen ke m apresye anpil. Ok. Gazzman Couleur, ou konprann Izo. Ok. Ok, se nèg sa yo ou gen des appréciations pou yo? Wi, tankou mwen menm kòm atis prefere, atis ayisyen prefere. Trè byen. E, ban m mande w sa a. Antanke atis k ap evolye an solo, nou konnen ke, kanmenm, ou aple pou non djaz. Pami tout djaz ou wè k ap evolye la a, si ta gen yon djaz pou w ale, ki djaz li t ap ye? Bon, mwen pa t ap chwazi non, frè. Mwen panse, mwen renmen kreye. Si m nan yon djaz, se mwen menm k ap kreye l. Ok. Yon nouvo bagay, yon nouvo stil, yon nouvo djaz. Kidonk, k ap al jwe plizyè rit de mizik, tankou jan m di w lan, mwen pa sèlman nan makèt ayisyen an, mwen fè reggaeton, mwen fè, so m ap bezwen yon bagay inivèsèl. Ok. Kidonk, m kwè tout mizisyen ka inivèsèl, ben, kòmsi just fokis nan makèt ayisyen oubyen tankou yon djaz ke m wè yon vizyon, non. M pa wè sa. Se mwen menm k ap kreye l. Ou vle pèse dot makèt, se youn nan rezon pou lakèl ki fè ke w p ap ka antre nan kèlkeswa band li ta ye ki ta fè apèl a ou. Wi, mwen p ap enterese fè sa. Ok, paske tankou jan m di l, mwen menm k ap kolabore de seri de, tankou lè m deside, tankou mwen panse ke mwen nan yon nivo ke mwen vle djaz, se mwen menm k ap kreye l. Ou konprann? Ok. E konbyen mizik ou gen deja? Aprè Tonight, aprè Toda la Noche, ki lòt mizik ou gen ankò? Oh, mwen gen, ok, mwen, jan m te di w la, mwen gen I Love You, ki se youn nan premye mizik mwen. Mwen gen Party After Lockdown, avèk yon mizik ki rele In Love. Party After Lockdown la, se yon mizik ki plis an anglè, li gen kreyòl ladan l, but li te frape makèt bò isi an trè fò. Mwen te fè l nan moman kowona. Ok. Sa fè mwen te fèt aprè lockdown, kòmsi si m ap fè translasyon an, se Party After Lockdown, m te di, kòmsi aprè lockdown lan, paske nou te nan lockdown, pa t gen moun ki te ka fè anyen, ou konprann, nou t ap soufri, so m te di aprè lockdown lan, sa vle di nou pral fè tout bagay yo. Ok, trè byen. Aprè El Magico avèk Jean Yves kòm atis ayisyen ou travay, e si ou ta gen pou travay ap lòt atis ayisyen kiyès li t ap ye? Bon, mwen gen yon pwojè deja avèk Manno Beats tou, ki ap sou EP mwen tou deja. E bon, mwen pa janm chwazi non, but mwen gen nèg tankou, m te ka di w, premyèman, mwen ka kòmanse avèk beatmaker yo, tankou Bibo Beats, gen de seri de nèg kòmsi mwen gen plan pou m fè mizik lan, but mwen menm lè m ap fè mizik, chak mizik mwen santi se tèl moun ki ka fè l, se tèl moun mwen ka, se sa m ap fè, men kòmsi si m ap, m te ka di tankou kolabore, mwen plis kwè nan kolaborasyon avèk jèn atis k ap evolye kounye a yo la. Ok, trè byen. E pandan w pale de EP an, e se ekstrèmeman enpòtan pou m ta fè yon, pou m ta ouvri yon ti parantèz an se ki konsèn. E EP ap gen 5 mizik, men e si sa, si toutfwa sa p ap deranje pou lenstan prezan, èske w ka raple nou diferan mizisyen e diferan atis ki ap gen pou patisipe oubyen travay oubyen featuring sou EP sa a? Si toutfwa sa p ap deranje. Sou EP an, wi, non, sa pa deranje. Sou EP an, mwen gen nan mizik yo ki se avèk El Magico, e mwen gen yon mizik avèk Manno Beats, mwen gen youn avèk yon pwodisè afriken. Ok. E ki se yon Amapiano. E lòt 2 mizik yo, mwen gen, oh, mwen gen yon mizik avèk yon beatmaker Ayiti ki, mwen kwè, misye rele JB Beats. Ok. Misye travay pou T-Dom, misye fè 12 plis. Ok. Ou konprann? E avèk yo, mwen gen yon mizik la, m ap deside paske, ou konnen, jan m di w, detanzantan mwen jwenn moun k ap, kòmsi kominike ansanm avèk mwen. Tankou mwen gen yon jèn pwodisè la ki a, e nou apèn kòmanse negosye, ki rele Slazy Beats. Ok. Misye pwodui byen, tankou sa se moun k ap sou EP an. Se le beatmaker. Mwen poko gen atis, m te ka di atis ayisyen ki evolye deja oubyen k ap evolye ke k ap sou EP a, but m ap panse sou sa toujou, paske mwen panse gen yon mizik ou de ke m ka chwazi. Se de mizik ki rete m sèlman, so sa m ap chwazi. Ok, trè byen. M ap chwazi. E avan nou kontinye avèk antrevi nou, e ban m mande w sa, mizik Tonight lan, li pa gen restriksyon sou li? Restriksyon? Èske si m ta jwe l, li p ap koupe live la? Non. Ok. E ban m ba moun yo, ban m ba moun yo yon sekans ladan, n ap tounen toutalè pou dot kesyon. Ok? Ou mèt tou, ou mèt, wi, wi, ou mèt toujou rete sou liy lan, ann ba moun yon ti bagay ladan. Ok. Ok, e Prince, ou la wi? Wi, m la, m la. Ok. E tonight baby. PDG Radio a kòmante anba, li di tonight baby. Wi, yon bagay. Yes, e m santi e se yon mizik ki vrèman eksitant, pa gen dout ladisu. E sitou lè w ap gade videyo an. Fon ti pale nou de videyo a non menn. E son bèl ayisyèn oubyen se yon bahameyèn? Se yon ba, kòman di l, Bahameyèn. Ki, yeah, m te ka di plis, li gen yon gran paran l, ki se yon grann li, ki ayisyèn sèlman. Ok. Men ki pa vrèman, li pa pale kreyòl, paske ou konnen mizik sa, nou t ap chèche yon modèl espesifik pou li menm. Ok. Kidonk, nou te bezwen yon modèl, yon nwa, paske ou konnen mizik lan gen de bagay ki di ladan l, nou te vle kòmsi e tout sa ale an akò. Trè byen. Nou te bezwen yon modèl ki te nwa, men majorite jèn ayisyèn yo, ou konnen, tankou jan m ap di w lan, k ap evolye la, gen nan yo ki timid, gen nan yo, ou konprann sa m vle di w, ki pa tèlman bagay. So, modèl mwen te vin jwenn ki te aksepte fè l lan, se te li menm, ki pa vrèman, ki pa ayisyen. Mwen te ka di li pa ayisyen. Paske si w ap gade videyo a, ou ka wè kòmsi, ou konprann? Men, e lèse m mande w sa. Èske se paske, èske apwòch yo te fèt gratwit oubyen poukisa ayisyèn yo pa deside jan m konnen yo renmen atis? Wi, mwen panse ke se kamera. Lè m di renmen atis la, e pa renmen atis k ap chante, kòmsi yo renmen pou yo atis yo menm. Wi, mwen konnen. Sa vle di sa se yon bagay. Tankou gen moun nan ki vle yon bagay, ki vle yon bagay, men lè lè a rive pou yo fè l, pou yo, m te ka di pèfòme devan yon kamera, kòmsi timidite a pa pèmèt yo. Ok. Sa vle di, m te ka di se de seri de rezon ki fè ke mwen pa t ka jwenn yon Ayisyèn tou. Avèk, ou konnen, e m te ka di m pa konnen tout k ap viv nan peyi a, men nan milye sa m konnen yo, mwen te fè apwòch avèk kèk nan yo, e ou konprann, ki pa t fin konfòtab, ou konprann, ki di ke m pa santi m prè pou sa, m pa santi bon. Alò, m te oblije itilize modèl sa ki nan videyo a. Ok. Ann ba moun yon ti bagay ankò. Wi, nòmal. Madam, mesye, se la chanson Tonight avèk, n ap raple w ke nou genyen envite nou maten an, se Prince Jelly, ki ap fè yon ti pale nou de pwojè li, kisa l gen an pèspektiv, kisa l ta swete antan k atis nan milye mizikal ayisyen an. E m panse se enpòtan, madam, mesye, pou nou jete yon koudèy sitou sou jèn talan sa yo k ap evolye aletranje, ki pa ezite vann mizik ayisyèn nan patou atravè lemond. M panse ke sa yo merite apresye. E Prince, fon ti pale m nan videyo sa a, e se ayisyen k choute l oubyen se bahameyen? Non, yon ayisyen ki choute l, m ap salye misye, misye ale avèk yon non ki se Sun Art. Misye se yon jèn ayisyen ki t ap evolye nan Pòtoprens lan tou, ki choute pou plizyè atis deja tou. Men misye se yon jèn atis ki te videografè, dezole, ki te kòmsi choute, m te ka di w konn ap choute feyton anpil tou. Ok. Plis eksperyans li se avèk feyton, men misye travay avèk anpil atis tou. Ok, kòman misye rele? Se rele Oxnal, men non videografè l tankou pwodiksyon l se Sun Art. Ok. Misye travay, misye fè de eksperyans avèk anpil moun, tankou Lion, Fednaelle, misye, e tout lòt moun k ap evolye yo. Misye choute pou Dimilòm, e youn nan mizik Dimilòm ki fè anpil hit Ayiti, se misye ki te choute l. Bon, bagay ki di bagay kenbe m nan, m pa konnen si w wè ki mizik. E m pa vle di sa aprè. M wè l, m wè l, m wè l, m wè l, m wè kote w ye a. Wi, e misye ki choute sa tou. Men kòmsi misye te vin kite Ayiti al fè etid li o Brezil. Aprè yon tan, dèzane, misye te vin deside pou l fè yon eksperyans Bahamas tou. Nan yon tèm tou, nan yon tèm tou, kidonk, nan yon tèm ki, nan yon tèm, tankou se yon nèg mwen te toujou, se misye te premye choute videyo m an Ayiti tou, so nou te toujou rete an kontak. So kounye a m te toujou ap esplike misye, yo, like, gen bagay bò isi an, men kòmsi pa gen medya, nou manke kòmsi de seri de videografè, tout sa yo fè pati de sa nou bezwen, ke vil, ke peyi Bahamas bezwen tou. So se youn nan rezon ki te fè misye deside antre bò isi an, kidonk ki gen de seri de pwojè ke nou pral soti, m panse ki pral mete plis limyè sou nou tou bò, nan bò sa. Ok. E m ap poze yon kesyon la ki trè teknik sitou pou atis, kèk jèn atis k ap tande nou la. Si tout fwa yon atis, nan konbyen anviwon konsa si yon atis ta bezwen shoot yon videyo nan kalib videyo pa w la, konbyen sa ka koute l? Bon, sa pral depan, ou konnen, m te ka di sa an jeneral, sa pral depan de relasyon ou gen avèk videografè a, depan de ki videografè ou kontakte, oubyen si se videografè pa m nan, sa k travay mwen, mwen menm avèk misye nou gen yon relasyon ki trè diferan, so mwen pa ka ba ou yon bidjè egzakteman. Epi sa pral depan de videyo an tou, script videyo an, tankou konbyen jou w ap choute, kisa w vle fè, e planifikasyon videyo an, sa pral fè pati de bidjè a tou, ou konprann. Plis travay, plis kòb, mwens travay, mwens kòb, ou konprann. Ok, trè byen. Ok, e m panse ke nou nan dènyè liy dwat antrevi an, e li trè enpòtan, avan nou ale, pou fè moun yo konnen ki pwojè w pou ane 2023 sa. Bon, 2023 sa, kidonk, kòm mwen sot di talè a la, mwen gen yon EP ke mwen pral soti, m ap tann, m panse aprè kanaval la, m ap frape EP an, epi pral depan. Mwen gen anpil bagay, mwen gen anpil bagay ke plis videyo, mwen gen m antre Ayiti tou, bon, akoz de ensekirite Ayiti ki fè, ou konprann, gen de seri de bagay m poko ka antre, gen bagay m pral, gen pwojè nou pral fè Sendomeng, e gen anpil lòt bagay, men kòmsi n ap move avèk tan, mwen se yon moun ki move avèk tan, jan tan ap mache, se jan mwen mache tou, ou konprann. Ok, trè byen. Sa di nou, e nou gen feyton, nou gen feyton n ap choute bò isi an tou, so nou pa sèlman fè mizik, nou gen de seri de lòt bagay ke n ap act nan yo, ou konprann. Ok, trè byen. Ok, ki konsèy ou genyen pou jèn atis nou yo ki gen pou emèje nan kesyon fè mizik? Wi, nòmalman, e pou yon jèn atis k ap fè mizik ki poko evolye trè, trè lwen nan li, mwen ka di ke, premyèman, ou gen pou kwè nan tèt ou, kwè nan travay ou, nan tout sa w ap fè, kwè ladan l, mete tout enèji w ladan l. Pa janm, pa janm panse, pa janm doute nan sa w ap fè a, or de sa w ap fè a. Mete tout enèji w epi kwè ladan l. Depi w gentan gen enèji sa yo la, se sa pral rale tout lòt enèji yo. So, premyèman, w ap rete pozitif, w ap rete pozitif nan tout sa w ap fè, epi kwè ladan l, epi kreye relasyon, e gen yon bagay ki rele network, network la, m kòman m te ka di sa an Ayiti, tankou fè, tankou rankontre lòt moun, e kreye relasyon, bat pou rale lòt moun sou ou, ou konprann sa m vle di w? Nan sans sa, epi m panse ke pozitivman w ap jwenn sa ou bezwen an. Ok, trè byen. E m panse nou pale ase de mizik yo, nou pale ase de pwojè yo. E si tout fwa ou wè m pa poze yon kesyon, ou lib e libè pou poze tèt ou epi pou reponn kesyon an. Kite m tou pwofite salye pwomotè Richard k ap swiv chanèl Konpa. Wi, m ta pral salye misye tou avan m ale. Pwomotè Richard se youn nan, tankou m te ka di w, misye se youn nan staff mwen nan moman an la. E nou gen yon bon relasyon k ap devlope e misye wè nan talan an, li kwè ladan l e se li menm tou k ap fè, m te ka di w majorite nan moman an la, kenpòt bagay k ap fèt Ayiti a, se Richard yon moun w ap gen pou kontakte, de Prince Jelly, de tout sa k ap fèt nan moman an la. Tankou jan nou di w, n ap travay de seri pwojè, pezape, ki pral bagay. Men se misye ki reskonsab tout bagay pou le moman la an Ayiti. Trè byen. Ok. Ou rete pou bay kote y ap jwenn ou si toutfwa yo ta vle antre an kontak avèk ou, si ou gen de nimewo de telefòn, si genyen ou gen de platfòm ke ou sou yo, li enpòtan pou ta tou pataje yo la nan show a. Paske se yon show k trè ekoute, gen anpil gwo pwomotè k ap tande w la, nou pa konnen kisa k ka fèt aprè. Wi, nòmalman. E sou Instagram, si yon moun bezwen m sou Instagram, ou kapab ekri m, tout enfòmasyon m la tou. E w ap jwenn mwen nan Prince J Lee Official. Tout ansanm. Prince J Lee Official. Sa vle di Prince lan ou deja konnen. Prince lan ekri J A avèk Lee an LEE Official sou Instagram. Epi sou Facebook tou, w ap jwenn mwen Prince espas J espas LEE ki se Prince J Lee sou Facebook. Bon, m panse depi w kontakte nan kenpòt nan sa yo la, w ap twouve m. Paske nou gen de seri de nimewo kontak tou, email, tout sa, tout sa, tout sa ki nesesite yo sou paj mwen. Nou rete pou nou remèsye w e pou nou di w mèsi pou patisipasyon w nan show an, Prince. E nou swete nan yon pwochèn antrevi, nou pral gen pou nou pale de EP an, nou pral gen pou nou pale de djaz lan tou. E brother, e se te plis ke plezi pou nou te resevwa w maten an. Wi, se yon plezi pou mwen menm tou. M a di w mèsi, m a di tout staff radyo a mèsi, m a di tout fanatik, tout moun k ap koute yo mèsi. Mèsi Richcard ki ban mwen tout opòtinite sa yo. M ap di mèsi, epi m ap di pase bòn jounen a tout. Epi se tou. Mèsi frè m, pataje, kenbe la, pa lage. Ok, bòn jounen. Mèsi. Madam, mesye, se te Prince Jelly ki te avèk nou maten an la, d'une façon pou l te pale nou un peu plus de mizik li yo, de pwojè li, de karyè mizikal li an gwo. An rezime, m panse se sa nou te genyen pou maten an la. Nou swete ke ou menm ki t ap swiv antrevi avèk anpil atansyon te byen edifye atravè nos différentes questions posées à ce monsieur-là. Madam, mesye, ann swiv mizik sa ki rele Tonight, youn nan dènyè mizik an dat de l'artiste Prince Jelly.